an, si se santiman w oubyen emosyon w k ap jere w, ou p ap janm rive okenn kote. Sa vle di fò w analize enfòmasyon and pou wè si gen avantaj pou ou. Jodi a m ap pale de sa k rele Trump accounts. And mwen konnen anpil moun pa renmen Trump, m pa fanatik li tou, m wè l voye anpil kaka nan prezidansi sa. Men sa pou w konnen se ke Trump accounts yo, se yon kanè ke yo ekri nan yon lwa. So menm lè Trump ale, yo ka chanje non an, avantaj yo ap toujou la pou ou menm avèk timoun ou. E nan videyo sa, m ap esplike w sa Trump accounts ye, e m ap di w ki kote ou ka ale pou w ka pran kòb ke leta dispone pou pitit ou. So premye bagay m vle kite w konnen, gen yon sit ki rele trumpaccounts.gov, m ap mete l sou ekran pou w wè kijan l parèt. So al sou telefòn ou an, ou ka klik pou download app lan. Lè w ap download app lan, w ap kreye yon kanè, y ap mande w enfòmasyon pa w, y ap mande enfòmasyon pitit ou. Si w fè yon timoun, yon ti bebe, ant 2025 jiska 31 desanm 2028, leta Etazini ap bay pitit ou 1000 dola pou w ka kòmanse sere kòb oubyen envesti kòb pou kanè retrèt yo oubyen pou kolèj, si w ta renmen achte yon kay. Gen de twa criteria ke yo gen pou yo ka aksè kòb sa. Ann di kounye a ou gen yon pitit ki fèt avan sa, ki petèt gen 5 an, 10 an, yon bagay konsa, gen yon lòt sit nan moman sa a, si w ale, sit lan rele investamerica.com/del. M ap ekri yo, m ap mete yo sou ekran pou m asire ke ou pa pran nan zak. And yo menm, depann sou zip code ou, y ap bay timoun ou 250 dola pou yo met nan kanè an. Se premye 25 milyon timoun ki aplike k ap jwenn kòb lan. And sèl criteria a se ke nan zip code lan, fò tout moun fè mwens, oubyen pifò moun fè mwens ke 150 000 dola pa ane. So sa vle di anpil moun ap kalifye pou yo jwenn 250 000 dola sa. E nou ka panse, I mean, pa 250 000 dola, 250 dola. E nou ka panse se pa yon gwo afè, 1000 dola oubyen 250 dola ye, men m ap moutre w pou w ka konprann kijan lavi an fonksyone. Ann di w fè yon timoun ant 2025 jiska 2028, leta ba w 1000 dola. Kounye a, ou menm ou deside chak mwa w ap travay, w ap fè timoun sa kado 50 dola pou future li. 50 dola pa mwa sou tèt 1000 dola a, a 9% pou 60 ane, a 60 an timoun sa ap genyen 1 390 000 dola. Ok? So, anpil nan nou p ap janm gen 1 milyon dola, men menm si w pa t pare kabann pa w, ou ka pare kabann timoun nan. Kounye a, lè ou menm ou granmoun, ou gen 75 an, 80 ane, timoun nan ka ba w de twa kout men, paske w te envesti nan li depi bonè. Kounye a, ann di w gen yon timoun ki gen 10 an, ou pa kalifye pou 1000 dola, men w ap pran 250 dola, ann fè menm egzanp lan. A 250 dola, kounye a w ap kontribye yon 50 dola pa mwa, w ap wè an 50 an, sa vle di timoun 10 an ap vin gen 60 ane, l ap gen 527 000 dola. So, anpil fwa, moun jis pa kwè, yo pa janm pran eta a, and paske yo pa pran etap lan, yo pa janm arive gen yon bagay nan fen an. Men m ap ankouraje w, m fè anpil videyo sou sijè sa yo sou Titi Bob Podcast, kòmanse edike tèt nou pou nou ka pran avantaj, paske Etazini, bagay ki rele stock market lan, bagay kote w ka envesti. Lè w ap envesti an, se pa kazino l ye. M konnen yo di w se kazino, se kòmsi w ap jwe lotri, se pa vre. Sa w ap fè, se ke w ap achte yon ti pousantaj nan konpayi w itilize tout tan. Sa vle di, si w renmen al nan Walmart, ou ta renmen mèt Walmart, ou ta renmen achte yon grenn aksyon Walmart, ou mèt achte l, sa vle di ou gen yon grenn aksyon nan Walmart. So, non pa m se Steve Isidore. Non pa m se Steve Isidore, sa se Ti Timbo Podcast. Si w renmen sa m ap fè la, peze bouton like lan, pataje l avèk tout moun ki gen timoun, pou nou ka fè jenerasyon k ap vini avèk apre nou an, pou lavi yo ka pi mye ke lavi pa nou. Mèsi. We ain't broke no more. We ain't broke no more.